t ap fè e fason pou yo kapab leve machann telefòn yo. Enben, aktyèlman la nou kapab di se wòch k ap tire sou premye gran ri Okay lan. N ap gade kòman e biznisman sa yo menm ki fache kont ajan e m te kapab di ke meri a. Nou menm nou rete a kouvè, nou rete a kouvè. Lè se wòch k ap tire, nou oblije rete a kouvè. Enben, nou kapab di nou ka pran anpil, anpil pwoblematik. Enben, nou kapab di ke nou rete a kouvè, nou sou pi gwo chanèl la, Tripotay Lakay. Nou la pou sou pi gwo rezo a, Tripotay Lakay. Nou la pou nou kapab pote ba ou tout dènye enfòmasyon, tout sa k ap pase atravè 10 depatman peyi Dayiti. Enben, nou kapab wè premye gran ri a li menm, se wòch. Enben, n ap fè w viv kòman sa ye. Enben. Enben, ajan meri yo menm ki oblije pran lafwit. Enben, yo pran direksyon dezyèm gran ri. Enben, nou kapab di ke ti machann telefòn yo, men biznisman yo oblije fèmen pòt yo nan moman la. Enben, n ap fè w viv kòman sa ye, n ap fè w viv kòman sa ye. Enben, y ap rele bare vòlè. Jiska mentnan, nou poko janm ka wè prezans lapolis. Enben, n ap rete a kouvè, n ap fè w viv kòman evènman sa ye. Men ajan meri yo menm ki oblije kouri. Enben, n ap di ke pou le moman la, premye gran ri vrèman blanch. Enben, n ap fè w viv kòman e ti machann telefòn sa yo menm ki kouri dèyè ajan meri yo nan moman sa la. Men, yo menm ajan meri yo ki pran direksyon pou la Savane des Cayes. Nou pral fè yon ti fason pou nou wè kòman nou kapab pran de twa enfòmasyon nan men machann telefòn yo ki sa k fè yo an kòlè konsa. Men nou kapab di ke pou le moman la, men popilasyon ki vrèman an kòlè, men popilasyon ki vrèman an kòlè, men. Men n ap fè w viv kòman sa ye, n ap fè w viv sa. Men popilasyon menm ki di ke y ap pran wout komisarya. Men popilasyon menm ki di yo pral pran wout komisarya. Jiska mentnan nou pa konnen kòman sa va ye. Men popilasyon ki vrèman an kòlè. Salye laprès pou gwo jefò y ap fè nan batay pou bon jan demokrasi boujonnen nan peyi Dayiti. Pati politik EDE ap pwofite salye kouraj ak detèminasyon pèp ayisyen an nan batay pou lavi reprann andedan peyi a. EDE p ap bliye voye sipò moral li bay deplase entèn yo. EDE p ap bliye voye senpati l bay paran, fanmi ak zanmi viktim yo. Piga nou tou bliye dat 3 avril la ap fè yon lane depi KPT a te kreye. Li te gen pou misyon tabli sekirite nan tout peyi a, òganize referandòm ak bon jan eleksyon onèt, kredib ki enspire konfyans. Kouwè nou tout tande, Konsèy Elektoral Pwovizwa a anonse referandòm ak eleksyon pa posib akoz ensekirite planifye a k ap vale tèren andedan peyi a. Gouvènman an di nou sekirite pa posib. Gouvènman an di nou referandòm pa posib. Gouvènman an di nou eleksyon pa posib. Pèp la di KPT a ak tout gouvèneman sa a echwe. Pèp la p ap chita tann 7 fevriye 2026, KPT a ak tout gouvèneman kowonpi sa siyen ak lanmò l. Twòp san koule, twòp moun mouri, twòp kay boule, twòp moun nan lari, se twòp atò. Nan sans sa, Pati politik EDE vle raple laprès, aprè gwo leve kanpe pati an te fè nan jounen samdi premye mas la kont ensekirite ak movèz gouvènans fas a gouvèneman kowonpi Alix Didier Fils-Aimé ap dirije a. Fwa sa, se tout moun, tout sektè ki deside pran desten yo nan men nan batay kont enpinite ak ensekirite a. Fwa sa, se tout popilasyon an ki konstate echèk KPT a ak tout gouvèneman sankoutcha a. Pati politik EDE lanse yon apèl a mobilizasyon jeneral nan tout peyi a. N ap mande moun Kwadèboukè, moun Taba, moun Pòtoprens, moun Kenskòf, moun Site Solèy, moun Petyonvil, moun Kafou, moun Gresye, moun Leyogàn, moun Dèlma, nan dat mèkredi 26 mas la a 10 è tapan nan maten, nan Kafou Dèlma 42 an, nou pral mache sou otowout Dèlma a pou n rantre Dèlma 60, rive devan Vila Dakèy ak Laprimati pou n al mande gouvèneman avèk KPT sankonsyans, sankoutcha, kanibal, mòde soufle a bay demisyon l. Batay pèp la pa genyen an. Se batay li pa janm genyen an. Pèp la pale! KPT a prale. Pèp la pale! KPT a prale. Mèsi. Èske EDE pa okouran tou de polisye ki gen teritwa k ap pèdi yo? Mèsi. Nou lanse yon mobilizasyon jeneral. Moun Kafou ki konstate enkapasite, ensousyans, mepri, konfyolo KPT a avèk gouvèneman ki la a nan ensekirite ki tabli anndan peyi a, nan movèz gouvènans lan, y ap mobilize, y ap fè tout sa yo kapab anndan komin Gresye, anndan komin Kafou. Men, komin ki de pwoksimite avèk 42, patikilyèman Dèlma yo, n ap tann tout moun nan basyon sa, nouvo pwen rezistans sa, ki se Kafou Dèlma 42, 10 è tapan nan maten. EDE pwofite okazyon sa pou l te ka akonpanye moun Kanapevè yo, paske se moun Kanapevè yo ki tanmen mouvman sa pou al devan Vila Dakèy. M ap raple pou nou, depi samdi premye mas ki sot pase a, EDE te lanse mobilizasyon. E nou felisite konpatriyòt ki Kanapevè, ki Debisi, ki Tijo, ki Lali, ki Kafoufèy, ki rejwenn batay, batay pou byennèt la, batay fas avèk KPT ensousyan sa ki pa kapab lan, pou yo bay talon. Èske moun ka pran pati politik EDE o serye lè ke pati politik EDE ki te kreye CPT a, nan mwens ke 1 an, li gentan mande pou CPT a kraze? Jisteman, se lwayote. EDE kòm pati politik ki te patisipe, jan nou di l e nou konnen l, nan kreye konsèy prezidansyèl ki la a, paske nou te wè se youn nan pwopozisyon ki te parèt enklizif, ki reyini tout fòs viv nasyon an, ki reyini laklas politik, sektè privè dèzafè, ki reyini sosyete sivil lan. Se paske nou te panse te gen bòn fwa lakay yo. Enben, pati politik EDE, aprè 3 mwa dobsèvasyon, nou wè menm konseye prezidansyèl sa yo, non yo site nan zak koripsyon. Menm konseye prezidansyèl sa yo, y ap repete sa ansyen moun ki te pase nan Leta ap fè, EDE kòm pati politik, entèg kòm pati politik, ki kwè nan yon Ayiti, nan yon demen miyò, nan yon chanjman radikal, ki ap anbrase revandikasyon mas pèp la, di li pa ka nan mare sosis avèk konsèy prezidansyèl sa. Se prensipal rezon ki fè ke EDE kite konsèy prezidansyèl la e EDE akonpanye popilasyon ayisyèn nan pou n redefini yon altènativ ki kapab rezoud pwoblèm pèp la. Ki mwayen EDE itilize pou l ede moun ki nan ki ebèje yo? Pou nou kapab redefini avni peyi an pou byennèt mas la. Mèsi anpil. Pati politik EDE gen yon pozisyon sou dosye dwòn kamikaz ke lapolis ap lage sou bandi pou kapab rezoud pwoblèm ensekirite a? EDE lanse yon mobilizasyon kont ensekirite. Tout mwayen pèp la kapab retounen lakay li nan tout onè, nan tout diyite, vini pou stabilite reprann anndan peyi an, EDE kòm pati politik, li menm, misyon pa l, se akonpanye popilasyon an pou retounen lakay li. Si gen de ògàn etatik ki etabli de maj de manèv pou yo pèmèt yo menm yo rezoud pwoblèm ensekirite a, yo prale nan liy yo, EDE kòm pati politik, nan yon konba pou pèp la retounen lakay li. Nan dènye manif la te gen gaz te voye, te fè tou bay moun ki pral vin manifeste pwochènman, sa pa pe fèt, èske nimewo 1 EDE ap la? Lè EDE lanse mobilizasyon, se tout dirijan EDE ki prezan. EDE pa konn fè lach, nou pap fè lach. EDE kwè batay pèp la pa genyen an. Se batay li pa janm genyen an. Mèsi, mèsi. Pou nou kapab redefini avni peyi an pou byennèt mas la. Mèsi anpil. Pati politik EDE gen yon pozisyon sou dosye dwòn kamikaz ke lapolis ap lage sou bandi pou kapab rezoud pwoblèm ensekirite a? EDE lanse yon mobilizasyon kont ensekirite. Tout mwayen pèp la kapab retounen lakay li nan tout onè, nan tout diyite, vini pou stabilite reprann anndan peyi an, EDE kòm pati politik, li menm, misyon pa l, se akonpanye popilasyon an pou retounen lakay li. Si gen de ògàn etatik ki etabli de maj de manèv pou yo pèmèt yo menm yo rezoud pwoblèm ensekirite a, yo prale nan liy yo, EDE kòm pati politik, nan yon konba pou pèp la retounen lakay li. Nan dènye manif la te gen gaz te voye, te fè tou bay moun ki pral vin manifeste pwochènman, sa pa pe fèt, èske nimewo 1 EDE ap la? Lè EDE lanse mobilizasyon, se tout dirijan EDE ki prezan. EDE pa konn fè lach, nou pap fè lach. EDE kwè batay pèp la pa genyen an. Se batay li pa janm genyen an. Mèsi.